Katrine pa la? Pou Katrine sa. Kote Katrine te vini? Kòman w antre lakay moun konsa? W annik parèt ou ouvri rido byen fò, epi w ap rele Katrine. Ou bay kebo Katrine pou ou? M panse se Katrine ki te la. Gade jenn gason mezanmi. Men kòman n malelve konsa? E konsa yo aprann ou antre kay moun? Mwen m panse se Kat. Gade koze mezanmi. M panse se Kat. Piga w fè m bagay konsa ankò tande. Ah gade koze mezanmi. Jenn gason annik antre lakay ou, l ap rele Katrine ni. Ah. Si oo. M ap jwenn ak Katrine. E nan ranmase ranmase k fè l antre avèk jenn ti gason sa. On ti nonm mal edike konsa. Gade koze mezanmi. M ap jwenn avè l. Mwen sonje tan lontan ou te nan bra mwen. Tout bagay te klere tankou solèy maten. Bon, mwen te fè erè, mwen kite ou soufrans. Kè mwen kounya plen doulè ak silans. Regrè ap boule mwen chak swa m sonje ou. Mwen t ap chèche lanmou, men se ou ki te tout. Mwen fè foli, mwen pèdi bijou. Se ou ki te limyè, men mwen te fè nwa lou. Mwen tande vwa ou nan van ki pase. Gad nan kisa m ye. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Demwazèl, kòman w ye? Bon, pou jan m ye a, m pa ka di w non. M pa konn si sa deranje non, paske pandan m ap pase a, m santi w se yon moun ki tris. E m santi fò m apwoche w pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou. M wè w chita w tris wi, sa k pase? Bon, sa k pase a? Bon, ban m esplike w. Kijan dlo a bèl jodi a mesye? Dlo a bèl anpil wi. M pap benyen non Sonson. Sa k fè w pap benyen Sando? Ah, m pap benyen monchè. Pou ki rezon sa k fè w pap benyen? Paske nou sot lakay nou ebyen nou benyen. Ah, depi m di m pap benyen. Ok, poukisa ou pap benyen Sando? M jis di m pap benyen men. Ah monchè men nou sot lakay nou pou n benyen a chalè sa men nou ap di w pap benyen. Men m ap benyen papa. Benyen men. Ban m chita m ap tann ou pito. Men m ap benyen m pa konn. Ban m chita la m ap tann ou pito. M p ap benyen. Bon, m konprann. M tande sa vrèman tris. Sa vrèman tris, men yon sèl bagay, m pwomèt ou, m ap toujou la pou ou. M ap yon zanmi pou ou. E tout sa ou gen, ou ka pataje l ansanm avè m. Mwen menm tou, tout sa m gen, m ap pataje l ansanm avèk ou. Yon fason pou m ka toujou ede w. Ou konprann? M te kontan wè w, wi. Mwen menm tou, m remèsye w tou paske m wè w tris, ou tounen w vin sou chemen m pou m pale avè w. M kontan sa, m felisite w. Ebyen oke, m ta konseye w rantre lakay ou, pa rete chita bò lari a. M ta vle w pwomèt mwen ke w ap rantre lakay ou. Wi, m pwomèt ou ke m ap rantre. Ebyen oke, mèsi. M panse n a kontre yon lòt jou. Wi, yon pwochèn fwa. Dakò, bèl ti fi. Yes! Plan an pase! M pa t di m t ap pran l. Depi m te gentan fin planifye plan sa, fòk m ta pran l. Yes! Tout bagay la. Kounya la tout bagay yo nan de gran men m la. Yes! Kounya ban m antre lakay mwen. Mesye. Gade fanm lan mesye. Hey, m tèlman sezi m p ap benyen vre non mesye. M te bezwen di sa vre. Al di Sonsonn sa la, li pral voye m al, li pral di m al koze avèk fanm lan la. M pa konn kisa m pral di. Mezanmi gade fanm lan, gade fanm lan. Chet. M p ap kite fanm lan wè m non mesye. Si m pral di Sonsonn sa, li pral di m al koze a fanm lan, m pa konn kisa m pral di fanm lan. Ete. Gad. A fanm lan ap lave ti pye l. Mesye. Mesye poko fin benyen non mesye, ban m pwofite gade fanm lan. Mezanmi. Gad. Fanm lan bèl. Mesye. Fanm lan ap lave ti pye l. Mesye, m pa p rete la ankò non. Ban m al pi wo. M pa vle Sonsonn sispèk fanm lan la. Si sa e fanm lan non. Al pi wo. Mwen sonje tan lontan ou te nan bra mwen. Tout bagay te klere tankou solèy maten. Bon, mwen te fè erè, mwen kite ou soufrans. Kè mwen kounya plen doulè ak silans. Regrè ap boule mwen chak swa m sonje ou. Mwen t ap chèche lanmou, men se ou ki te tout. Mwen fè foli, mwen pèdi bijou. Se ou ki te limyè, men mwen te fè nwa. Ou menm John, e pa m gen randevou ansanm avè w depi avan yè m pa janm wè je w, ou kite m chita m ap tann ou, m pa janm wè w. Ou gen randevou avè m. E lakay ou a m sot la, e manman w sot sote m anba a. Lakay mwen soti. M pa nan bagay sa ansanm avè w anba tande. Wè si manman w pa ka kontwole langaj li lè l ap pale ansanm avè m. M pa nan bagay sa ankò. Wè m sanlè kite ansanm avè w tou. Kòman pou kite ansanm avè m nan? Kisa manman m di? Ebyen bon manman w pa ka kontwole langaj li w ap di, w ap di, w ap. Sa manman m di w menm? Manman w sote l sot sote m la. Lakay ou a m soti menm wi. Kisa l di w konsa l sote w la? E kounya yo moutre w frape? Kiyès? Se jenòm ki te ede w lè w te tonbe nan lari a wi. An, antre non. Bon se lòt jenn ti nonm sa k retounen ankò. M t ap mande si e kounya yo moutre frape. Bonswa madam. Kòman w ye pitit gason? M anfòm, mwen ye ou menm? M byen wi, chita non pitit. Ok. Kòman pye a fè w la? N ap lite avèk pye a wi. Ah li. Jan l te ye a, l pa konsa ankò non. Depi lè w te fin rale l la, l pa konsa ankò non pitit. Ok. Kòman w ye menm? M anfòm wi, sa se ou menm? M la wi. Yon jenn gason sot deranje m nan eta sa wi, ki fè w konsa. Epi m remake sa m wè w fache vrèman. Wi. Apre sa menm sa w regle pitit sa w fè m gen lontan m pa wè w vre. Nou la, nou poze. Ah, kòman fanmi yo ye? Yo anfòm gras a Dye, ap lite bò kote nou. Pitit mwen, nou la wi. N ap swiv. Non, e pa dat non, pou m te pase wè w, se depi jou a m ap panse avèk sa. E sa k fè wè jodi a m pase pou m te konn kòman pye a ye pou kounya. Ah, ok, ok. Sa manman m di w konsa menm? Bon, manman w ap di m pati, on chen m ye? Manman w ap di m pati, l ap kouri dèyè m, on chen m ye? Manman w konsidere m kòm on chen, dayè l deja pa vle wè m. Rete, m pa renmen sa ansanm avèk manman m non. Manman w ap kouri dèyè m. Fò ta di yon moun li pa rekonèt, li pa konn sa m ye pou ou. E m pa menm on bebe menm, manman m genlè pran m pou on bebe. Manman m pa vle m renmen ansanm avèk John, m pa konn pou ki rezon. Yo pa t fè manje lakay la. Pa bon la. Bon, ou t al lakay la, ou pa t mande manman m manje. Bon, manman w gentan sote m pa nan bagay sa ansanm avè w non. Lè m gen randevou pa plede kite m chita la epi w al nan regle afè w al nan vakabon. W al nan vakabon. Eskize w sou mwen tande. M al nan Bon, 250. Kote m gen lajan? Bon ou menm ki pou ban m lajan. Gade m pye atè m bezwen achte sandal ou pa menm ban m lajan menm kounya la menm w ap vin di m konsa. Men sandal tache m met nan pye m la m ap rive m pa jwenn. Pa mwen menm tande. M ap vini pita tande. Pita tande cheri. Rete. Pandanseletan, m pa renmen sa ansanm avèk manman m non. Ou wè si manman m fè John kite ansanm avè m, mwen menm avèk John depi piti a, sa pa p pase byen pou m ansanm avè l non. Madanm sa m pa konn se pandan l kòmanse granmoun, li kòmanse rantre nan laj, depi John vin lòt bò a fò l gon pawòl pou l di l. M pa pran sa nan men l non. A e pa avè l m ap rete, fò l konnen e gran m ap gran, e pa timoun m ap timoun. Bon, m pral konn poukisa l gen anpil sou John. E fwa pye a, m pa ka sa. Manman! Manman! M pa renmen sa ansanm avè w ditou. Mwen sonje tan lontan ou te nan bra mwen.